Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se la bèl nou an ki tounen bak ankò ak yon lòt bèl videyo. Videyo jodi an, mwen pral prank ti gason m nan. Oubyen kòmsi m pral wè ki reyaksyon l. Mwen gen m al chèche l lekòl, kounye a kisa m pral fè? M pral boure vant mwen rad, kounye a m prale tou gwo vant lan, sa vle di mwen ansent pou yon segond, kounye a pou m wè lè l rive sou mwen, kòman l ap fè, ki reyaksyon li. Ok, sa se, m pa gen lòt rad ki pi laj, sa, mwen te fè yon videyo ak rad sa deja. Sa se rad mwen pral mete ki yon ti jan laj lan. Sa se rad mwen pral mete epi mwen gen ti dra baby sa yo, m pral boure vant lan pou vant lan sanble yon fanm ansent. Kounye a m ap pran lari a la, tankou se yon fanm ansent, kounye a pou m wè ki reyaksyon l oubyen si yon moun rankontre m gwo vant lan, kisa y ap di? M pral ansent pou yon segond. Ann swiv videyo ansanm avè m. Ok guys, m ap fon ti al ranje vant lan, m ap retounen pou m ka montre nou kòman gwòs la ye nan mwen. Ok guys, m pa konnen si vant lan ranje byen. Lejina, vin di m si w m sanble gwòs la non. Vin gade byen pou di m si gwòs la sanble. Ou wè gwòs? Ou wè sanble? Li sanble vre. Manti pa la, yon ti jan fò. Ok guys, sa se vant lan, se konsa m ranje l. M te genyen yon ti bagay ki tou gen pantalon, mwen foure rad yo konsa. Ok. Kounye a m ap lage rad la, m pral chèche ti gason m nan. Oh, fò di m wè vant lan fo. Vant lan poko bon. Vant lan vrèman, vrèman fo. M pral gwòs pou yon ti tan la. Oh, Bondye, pitit la ap kale bouda m, oh, manman. Woy, Lendjina. M pa konn si se yon ti fi m ap fè, si se yon ti gason. Moun ki nan chanèl mwen an, kenpòt moun ki vle marenn oubyen parenn wa ekri m nan kòmantè wa di m nou vle marenn oubyen parenn. Kounye a pou m ka pi chèlbè, m ap mare ti ne sa. Konsa, ou fò di mwen vant lan fo. Oh my God, ban m fon ti monte sa pi plis. Ok guys. Ay, se rad m mete la. Si m ta fè l konsa. Tout kou se la pou senti a ye. La yon ti jan fo. Ok, nou pral chèche ti gason ansanm avè m. Nou pral wè reyaksyon l lè l wè, lè l rive sou mwen pou l ta jwenn mwen gwo vant eta sa. Ann al ansanm avè m. An menm tan n ap tou vlog, nou pral chèche ti gason lekòl ansanm avè m. Ann ale guys. M prèske fè pitit la wi. Se m pa santi m ka mache. E konsa m ka mache. Pye m nan ouvè. M pa pale sou machin la menm nan paske m pa santi. M prèske fè pitit la. Oh Bondye manman. Ah. Mezanmi. Gade tray mwen ak yon pitit. Jezi. M pa ka chita dwat. Oy! Pye m, pye m, pye m. Ok. Wi, ban m sèl kamera. Hi. Hello. How are you? Good. What is this? Maten an m leve pitit. Maten an m leve, m genlè t ansent se jodi an m wè vant lan parèt. Huh? M genlè te gwòs. Maten an lè m leve m wè vant an m gwo. Ou kontan? Yeah. On ti fi w vle oubyen on ti gason? Ti gason. Ebyen ou pral gon frè pitit. Paw pa sezi menm ou sezi? Pase ou pat wè vant mwen te gwo lakay la. Hein? M pa konn kisa pou m di. Ou jis sezi? Yeah. Ebyen, m ap al, sa w vle, al lopital pou m konnen sa m genyen? Gwòs m gwòs wi. Se vre? Yeah. M gwòs. Men kijan li pa t parèt yè? Li pa parèt yè pitit m pa konnen. Se jis maten m leve vant lan tou gwo. Tèt chaje. Lopital m prale m konn sa m gen. Yeah. De ti mas ou non. Bon, bon, ou pa lekòl la ankò. Pa mwen. Vant la ap fè m mal. M anvi pouse vit la. M sezi, ou konnen m pa t gwòs, m gwòs ankò. Sa y mete la? Gwòs m gwòs se vre wi. Ou pa t janm wè. Ki ba ou pote la? M ansent, m gwòs ankò. On ti gason m pral fè a. Are you serious? Koute, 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 m pa ka di w anyen. Oh, Jezi. Epi si m gen doulè la, ou p ap mennen m lopital? Oh, Bondye. Ou pran bagay la pou blag? E pa plezi non, gwòs m gwòs vre. Ouch, Jezi, tit la ta manje yon fig a karòt. Oh, Jezi. Vwazen, ki kote w panse yo vann fig a karòt bò la yo? W ap fè m ri. Ah, ban m ale, m al chache kote m jwenn fig a karòt. Ban m kenbe do. Vwazen met men nan bouch pou l gade m. Di m sa w gen vwazen. Sa se premye fwa w wè m gwòs ankò. Non. Hey, mèd. Men vwazen an sezi. Ki lè m kontre avè w la w ap vin ban m kenbe? Enben ok, men vant lan manyen. Se pa gwòs ou wè m gwòs men. Ok. Ok mes amours mwen sot prank on vwazen m la li konnen se bon m pa konnen si li panse m gwòs pase li sezi li di se yè li wè m epi jodi an pou l wè m gentan gwosè vant sa Kounya mwen rive lakay mwen, mwen jis te bezwen prank pitit mwen an, m pral retire tout rad yo. Pase m pat gwòs vre, m jis bezwen mete m nòmal. M jis te gwòs pou yon 30 minit. Ok guys. Mwen mande moun ki pral gade videyo a, a e like epi kite yon kòmantè. Ou menm k ap gade m, si w twouve m funny, Abòne. Ou menm tou ki abòne nou di w mèsi, ou menm ki te deja abòne nou di w mèsi byenveni ou lakay ou. Kite yon like, epi kòmante, epi pataje videyo a pou ka agrandi fanmiy lan. Mèsi tout moun, mwen pral etire rad yo. Ann swiv kòman m pral etire rad yo. Love! M vle fè pit la. Ok. Se te pit la sa. Tande kòm ou te bezwen yon ti gason. Ok pitanm? Kisa? Ay! Moun yo, men bebe a, mwen fè pitit la, son ti gason. Men fò. Ok, men bebe a, mwen fin fè pitit la, mwen nòmal, ok? M gentan soti nan nouris la. Mwen byen bèl, mwen byen sexy, mwen pa gwòs ankò. Si w te kontan videyo a, kite yon kòmantè pou nou like epi abòne. Mwen renmen nou tout. I love you. Pataje videyo a pou fanmiy ou yon zanmi ou ka wè l, pou ka grandi fanmiy lan. Bye tout moun!